Wanament, m panse se kote ki pi mizerab ki egziste nan peyi Dayiti. E se kote k ap fè plis kòb. Sa k pi tris la, se kote lajan ap brase plis. Yon bagay tèrib. M ap redi l ankò. Wanament nan, se yonn nan kote anpil kòb ap bwase. E se yonn nan kote ki pi neglije. Gen de fwa, m konn di ke si nèg yo, tout nèg ki nèg Wanament, travèse Dayabonn. Lè yo soti Dayabonn, yo travèse Ayiti. Bon mesye, di m non. Ban m eksplikasyon. Lè nou wè Dayabonn konsa, lè n antre Wanament nou wè nan eta sa, kòman nou pale ak tèt nou? Kisa n di tèt nou? Kòman n reflechi? Se yon bagay tèrib. Bon. E Ayiti se peyi nou. Wanament se peyi nou. Men kòman w konprann pou yon nèg ou se majistra, ou se senatè, ou se depite, epi lè w gade la Dayabonn epi w gade Wanament ki gen tout kòb sa yo k ap bwase ladan l, kisa w di tèt ou? Bann salòp! Bann sangwen! Kijan pou m ta rele nou? Kijan pou m ta rele nou? Ki non ou ta bay on dirijan Wanament? Kochon! Paske m wè nou kite Wanament, se tankou on pak. Wè, tankou se on pak. Epi, Nou menm, Ayisyen, nou tounen kochon, menm jan ou menm dirijan ki se kochon tou, n ap patoje ladan l. Mesye, nou pa gen klas. E jan nèg Wanament toujou pran pòz entèlèktyèl. Entèlèktyèl nou an, kot nou prale, kote nou pral avè l? Entèlèktyèl nou an, kòman nou pral pwouve l? Lè nou gon peyi nou kite sal nan eta sa a. Di m. Di m, yon timoun ki jounen jodi a la, ki lekòl, Wanament gen tout kalite lekòl. Menm inivèsite. Tout nèg Wanament toujou pran, panse se yo k li nan gwo liv. Epi lakay yo, devan pòt kay yo, lè gen yon ti lapli, tè, fatra, y ap bwè menm dlo sa a. Y ap soufri tifoyid, y ap kouri travèse Sendomeng, kote y ap mete vye maladi nan pak san pou voye vann yo. Mesye, fò n kite sangwen. Fò n kite, fò n sispann fè ti polemik piti antre nou pou bagay ki pa gen sans. Pandan nou gen yon peyi tankou Wanament, lajan ap bwase k ap antre dan labim. Tout nèg Wanament gen mwayen nan men yo wi. Mesye, m pral di nou, majorite nèg Wanament pa razè pou nenpòt 10, 30, 40, 50 mil peso. Klè! Ou desann Wanament, nenpòt nèg ap prete w 1 milyon peso rapid, rapid. Men mesye, nou pa ka jwenn 1 milyon peso pou nou asfalte, pou nou byen, ou di mwens kanalize, fè, m ta ka di, simante zòn Wanament lan, pou lè lapli, lapli, Wanament enposib lè lapli, mesye. Se yon bagay terib. M ap mande bann dirijan sangwen sa yo, kote lajenès tou? Lajenès, kòman nou pa ka fè kanpe pou n revandike, pou n di non sa yo pa ka fèt? Si Wanament se pou nou l ye, si se nou k ap viv Wanament, poukisa pou n asepte n ap viv nan malpwoprete konsa? Se yon bagay terib. Antouka.